Ou renmen Ayiti? Anpil. E ou menm? Ou renmen Etazini? Mwen renmen Etazini, se peyi m li. Kouman ou wè Etazini? But, mwen wè peyi an ti jan diferan. Anpil. Anpil. Mwen renmen jan moun yo fonksyone. Men èske ou pa santi gen twòp fredi isi? M pa tèlman renmen fredi an. Ou pa tèlman renmen fredi? Ni mwen tou, non. Ou pa renmen fredi an? Pa egzanp, nan mwa janvye, atche, m te prèt pou mouri akòz de fredi a, wi. E vre? Ou pa wè sa? M pa wè sa, non. Atche, li te sitèlman fè fredi, m te panse ke m ap mouri. Ba, ou renmen manje Ayiti yo? Anpil. Malerezman, pa gen manje ayisyen bò isi. Ki manje nan manje ayisyen ou renmen? Bon, pèsonèlman, mwen renmen anpil diri ak poul, bannann fwi, mango. Ou konnen mango isi nou pa menm jan. Yo pa menm jan. Menm, menm, menm. Ou gade nan magazen w ap achte mango, li chè anpil. Finalman, li piti. Apre sa, li pa bon. Li pa bon. Sa ou wè. Mwen renmen mango, fig, bannann fwi. Mwen renmen, gen yon manje ki rele graten. Ou konn graten? Mwen renmen li anpil. Ki moun ki konn ba ou yo? Men bon, yon zanmi la. Mwen te gen, m t ap fè volontè nan lopital la. Kounye a lopital la te gen yon kwizinyè. Li te tankou manman m, manman ayisyen mwen an, ou konprann? Li te toujou konn fè bon manje pou mwen. Nan ki lopital ou t ap travay Ayiti? Yon lopital ki rele Clinique Saint Joseph. Ki kote? Tomasik, nan zòn Plateau Central. Oh. Tou pre Ench. Ou konn Ench? M pa konn Ench. Ou poko janm rive Ench? Non. Èske ou janm rive Mibalè? Li pre lakay mwen, men m pa konnen li. Atche! Sa vle di ke ou pa t konn vire nan peyi a anpil? Ok, ok. M pa t konn vire, m te just rete nan ti lokalite mwen te ap viv lan. Ok. Manman ou pa t fache paske ou poko janm retounen pou salye l? Li toujou ap di pou m vini, mwen k poko vini. Poukisa? Mwen k poko. Ou poko vle, oubyen ou poko gen tan, oubyen sa k fè? M poko vle. Poukisa ou poko vle? Ou pa sonje peyi a? Mwen sonje peyi a, wi, but m ap fè yon ti tann. Men ou konnen, gen moun ki di Ayiti pi bon ke Etazini. Anpil moun di sa. Sa w wè de sa? Ou wè l pi bon vre? Bon, mwen chak peyi a gen sa ki bon. Pa egzanp, Ayiti moun yo pi ouvri, yo pi ouvè, ou pa dakò? Yo pi janti, yo plis ede lòt. E pa gen fredi. Etazini, gen plis devlòpman, gen plis, tankou gen mwens vòlè, bagay sa yo, ou konprann? Li pi trankil, ou konprann? Li pi stab. Men lavi a vrèman chè bò isit. Li pa chè menm jan nan Ayiti. E apre sa, mwen, menm si moun gen plis lajan isit, yo gen plis strès tou. Ou pa dakò? Moun ap, sitou bò isit New Jersey, tout moun nan strès chak lè. Si w ale nan peyi a, si w ale nan Ayiti, menm si moun pa gen anyen, yo pa strese menm jan. Sa w panse? E sa w di an bon bagay li ye vre. Men ou menm, ki kote ou pi renmen? So, m pi renmen Ayiti, paske Ayiti se yon bon ti peyi, pa gen fredi, epi manje yo natirèl. Se vre. Men. Bon ji natirèl. Wi, se vre. Men, sa k fè ou pa vle retounen nan peyi a si ou pi renmen peyi a? So, m pa t gen lechwa kòm tonton mwen te rantre mwen, epi m vini tou pou m plis avèk edikasyon mwen. Ki kote w ap etidye? Mwen poko, men m poko antre nan sa m ap etidye a non, m al lekòl men m poko vrèman antre nan sa m bezwen pou m aprann. Ok, ok. Nan ki lekòl ou ye kounye a? Mwen nan SS Cownie College. Ok. M tande gen anpil Ayisyen la. Gen anpil Ayisyen. Kisa w ap etidye la? M ap etidye nès. Nès, enfimyè? Enfimyè. Sa bèl anpil. Men, konbyen tan ou bezwen pou etidye sa? M bezwen pou m etidye, pou m pran mastè ladan li. Ok. Konbyen ane sa ap fè? Sa ka pran m 6 an oubyen 7 an. A, se anpil tan. Men, èske ou ka travay pandan w ap etidye oubyen li pa posib? Li, but, peyi isit se yon peyi sakrifis. M oblije fè sakrifis la. Se vre. Menm jan Ayiti, wi. Sakrifis. Kilè w ap, èske ou deja kòmanse etidye enfimyè oubyen poko? Non, mwen poko. Èske ou deja kòmanse nan lekòl la oubyen poko? Mwen nan lekòl la. Men kisa w ap etidye kounye la nan lekòl la? Mwen still nan anglè. Anglè. Men mwen, ou gentan vin fò an anglè? Mwen ka degaje m. Wi. Men ou konnen anglè se yon lang difisil. Anpil, anpil, anpil. Pa menm jan ak ayisyen. Ayisyen pi fasil. Sa ou panse? Mwen, ou konnen, kreyòl la se lang mwen. Li pi fasil pou mwen, men anglè a se yon second language. Se aprann pou m aprann li. Men, pou mwen menm, anglè se lang mwen an. Ayiti, kreyòl se second language mwen an. Men, sa vle di ke dezyèm lang mwen an. Men mwen, ayisyen pi fasil ke anglè. Poukisa? Paske anglè, li gen anpil règ, men gen lè ou pa swiv règ. Pa egzanp, ou ka di, si ou di an anglè, timoun, timoun, yon timoun, de timoun, sa ou panse? Yon chat, de chat. Men anglè kounye a ou gen one child, two children, one cat, two cats. Kouman ou fè ou mete yon S apre, apre sa ou mete yon E, E, N apre? Èske sa fè sans? Non. Pa gen sans. Li pa Poutèt sa, mwen, anglè vrèman pi difisil. Li pa gen, li difisil. Anpil. Anpil. Apre sa, gen anpil vokabilè. Pou yon sèl bagay, gen nenpòt 10 mo ki vle di yon sèl bagay. Ou konprann? Sa ou panse? Poutèt sa, mwen, lè m te ann Ayiti, mwen vin t ap eseye montre lòt moun lang nan. Mwen te kòmanse aprann ke vrèman lang sa li difisil anpil. Li vrèman difisil. Plis ke ayisyen. Se sa mwen. E ou menm? Kisa w kite pou zanmi ki pral tande w k ap pale kreyòl? Ki mo w kite pou yo, pou chak moun ki pral tande w la? Paske m pral mete w sou, tout moun pral tande w ayisyen k ap pale kreyòl. Kisa ou ta renmen mwen di pou chak zanmi w? Wi. Chak zanmi ki ayisyen ki pral tande yon blan k ap pale kreyòl konsa. M t ap di yo ke fòk Ayisyen respekte lè. Paske lè yon Ayisyen di w, ban m 15 minit, sa vle di ke jis demen. Sa w panse? Èske se manti? Si yon Ayisyen di w, n a wè a 4 è, l ap vini a 7 è. Sa w panse? Ok. And kisa w kite pou zanmi w ayisyen ki isit, ki pa janm vle al nan peyi yo, pa renmen peyi yo, epi blan renmen peyi a pase yo? Mwen di yo ke Ayiti se yon bèl peyi, se peyi pa nou. Gen anpil bon moun ki soti ladan, anpil moun ki vrèman gen kè pou ede lòt moun, epi moun ki vrèman entèlijan, yo travay rèd, ou konprann? Menm si peyi nan pwoblèm, nou pa ta sipoze kite peyi a konsa. Paske chak, menm si nou isit, chak moun oblije, nou oblije mete tèt nou ansanm pou fè peyi a pi bon. Sa ou panse? Sa w di a se yon bon ide li ye. Mèsi. M fè ide a sa tou wi. Mèsi bokou. Mèsi anpil. M te kontan m pale avèk ou. Mwen menm tou wi. Ok. Konbyen tan ou fè break? Lè ou jwenn break, konbyen tan ou ka fè? Ah, mwen fè 30 minit. 30 minit, ah, Wi. Ebyen, mèsi anpil, m kontan. Mèsi anpil, m kontan te kontre avè w, m kontan pale avè w. Mwen menm tou, wi. Ok, moun mwen yo, m pral montre nou Ayisyen k ap pale kreyòl. Pa gen pwoblèm. Pi byen pase nou. Pa.